Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, Awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, Ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e yo remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, Pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo, e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè pa sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. Sistèm nan p ap tounen, n ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean-Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou pès toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò, tèlman lwen, ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la, m jwenn yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan an fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e yo remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan fè bak gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry pap fè yon pa. Menm jan Ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la, se pou nou kanpe ankò, lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou, fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl, radikal la, menm jan n fè pay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan. p ap tounen ankò sistèm nan. N ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, nou vle chanjman reyèl la, radikal la, Menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk, mete yo o sèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean-Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside ann Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon, pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre, sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside ki jan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se repiblik y ap vann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo, e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mo. Menm jan n fè blan fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, Yo kraze tout strikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou. E yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside ann Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, Awogans yo rive twò, tèlman lwen, ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la mwen nan peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e yo remèt li 2026. Ankò yon fwa pèp ayisyen an kanpe l di pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa PM nan malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou. Pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside ki jan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou, pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik. Byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk, men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo, e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan an fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la, se pou nou kanpe ankò. Nan lari a. Pile beton, caricom, ankò yon fwa. Ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo sèvis. On syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean-Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, Yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou nou ede pèp nou. E yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò, tèlman lwen, ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e yo remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk, men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm pe ta, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo, e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou, fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside ann Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye la. Dezyèmman, awogans yo rive twò, tèlman lwen, ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a, ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e yo remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l genyen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside ki jan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk, men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo, e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. CARICOM pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se mobilize. Menm jan n fè blan an fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou, fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis de nasyon an. Syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside ann Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti. Objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la mwen nan peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025, pou yo remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe, l di non, se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo osèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen. swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, pa bon, ap pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo, e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan an fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la, se pou nou kanpe ankò nan lari a. Pile beton an. Pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete on syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside ann Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò, tèlman lwen, ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e yo remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti bay li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan fè bak sou kesyon pap gen tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry pap fon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la. Se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. Sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis de nasyon an. Mèsi. Pèp ayisyen, yè ankò nou wè ke kominote entènasyonal la, atravè caricom, deside pou l pase pèp ayisyen an nan betiz, tankou jan sa ap fèt depi plis ke on syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside ann Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti ak yon objektif klè pou resisite pou sistèm sa ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe, l di non, se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside ki jan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Yo mete yo la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak la jiska 2026 la, se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou. Fè respè w. Se Ayisyen ki deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe e ann di sèt fwa si, n ap ke nou reve a. E sèt fwa si, si ankò, n ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis de. On syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, Yo kraze tout strikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou. E yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside ann Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la men yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside ki jan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak nan kesyon l ap la jiska 2026 la, se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou, fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap jwenn Ayiti ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti a sispann aji tankou yon fòs restavèk e mete Ayisyen an nan betiz, tankou jan sa ap fèt depi plis ke yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean-Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò, tèlman lwen, ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la m jwenn yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan volonte e detèminasyon pèp ayisyen an. PM Ariel Henry te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e yo remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak Malgre tout apui e sipò ke l genyen nan men kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman ki gen lejitimite. E nou gen fòs pou nou fòse yo. Batay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann statu quo a, sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk? Men yo fè l. Yo mete yo anfas pèp la, kraze pèp la, tiye pèp la, pou asire ke y ap, pou yo perenize sistèm sa a pou mèt yo, pou patwon yo. Mwen swete ke sektè, piske gen sektè ladan yo kanmenm, ki gen konsyans, ki kab wè sitiyasyon an pa bon, a pran konsyans, menm lè un peu tard, y a kanpe, pou yo kanpe ak pèp yo, pou yo di non, pou yo kanpe ak pèp yo e mennen pèp yo ansanm kote nou anvi rive a. M ap mande nou pou nou mobilize. Desizyon caricom nan pa desizyon pa n. Caricom pa gen okenn otorite legal pou l deside kiyès ki pral vin dirije Ayiti. Li pa gen okenn lejitimite pou l vin deside pou nou. Se nou ki pou deside. E sèl jan pou n fòse yo aksepte, se nan mobilize. Menm jan n fè blan an fè bak sou kesyon p ap gen tranzisyon nan tranzisyon an. Menm jan n fè yo fè bak nan kesyon Ariel Henry p ap fè yon pa. Menm jan nou fè gouvènman ayisyen an fè bak, jan l ap la jiska 2026 la, se pou nou kanpe ankò nan lari a, pile beton an, pou nou di blan an, caricom, ankò yon fwa, ou poko menm granmoun lakay ou, fè respè w. Se Ayisyen k ap deside kilès k ap dirije Ayiti. Si nou kwè nan sa, si nou vle chanjman reyèl la, radikal la, menm jan n fè travay sa yo deja, ann kontinye mobilizasyon an. Ann mobilize, ann kanpe. E ann di, sèt fwa si, n ap si ke nou reve a. E sèt fwa si, sistèm nan p ap tounen ankò. N ap kraze sistèm nan, n ap detwi sistèm nan, n ap demantle sistèm nan. E sèl jan n kab fè l, se mobilizasyon, se detèminasyon, se fòs, se kouraj. Nou swete Polis Nasyonal ak Lame Dayiti aji aji tankou yon fòs restavèk e mete yo o sèvis yon syèk. Nou konnen ke depi aprè depa Jean-Claude Duvalier, dominasyon sa a vin pi mal, sa vin pi rèd. Se yo k kontwole tout sa n gen pou n fè nan peyi Dayiti. Yo kraze agrikilti nou, yo detwi kochon kreyòl nou, yo asire ke yo ban nou yon movèz près toupatou, yo fè konnen se nou k vin ak sida, yo kraze tout estrikti kote nou te kab mete an plas pou n ede pèp nou, e yo pran kontwòl total e reyèl pouvwa k ap deside an Ayiti avèk yon sèl objektif, lage Ayiti nan twou. Pèp ayisyen, okenn sitwayen konsyan, okenn Ayisyen pa ta ka aksepte sa kominote entènasyonal la mete devan n nan. Premyèman, se kominote entènasyonal la, an konplisite avèk elit pouri e santi Ayiti, politik e ekonomik, ki lage nou nan twou ke n ye a la. Dezyèmman, awogans yo rive twò tèlman lwen ke yo panse ke malgre tout sa yo fin fè a la, se yo ki ka deside kiyès ki pral dirije Ayiti avèk yon objektif klè pou resisite, pou rejenere sistèm sa a ki pa bon pou peyi a. Ankò yon fwa m ap di nou, revolisyon ap mache, l ap mache trè byen. Mwen la a depi 3 mwa. Mwen te rive la mwen nan yon peyi ki pa t gen okenn espwa. E jodi a, gras a ide revolisyon an, gras a yon pakèt jenn gason, jenn fanm ki kwè nan ide sa yo, nou arive montre blan an ke jan l panse l gen kontwòl bagay la ann Ayiti a, se pa vre. Blan an te di, p ap gen tranzisyon nan yon tranzisyon. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Nou di blan an, ap gen yon lòt tranzisyon paske se pa sa a, se pa moun sa yo k ap mennen n nan tranzisyon an. E yo oblije fè bak devan e detèminasyon pèp ayisyen an. Lari te di l ap la jiska 2025 pou l fè eleksyon e remèt li 2026. Ankò yon fwa, pèp ayisyen an kanpe l di non se pa vre! Sa p ap fèt. E ankò yon fwa, PM nan oblije fè bak malgre tout apui e sipò ke l gen kominote entènasyonal la, pli presizeman Core Group. Donk se pou nou montre w ke pi gwo fòs ki genyen an, se pèp la. Se pou nou di w ke sèl moun ki gen lejitimite jodi a pou deside kijan, kilès ki pral mennen Ayiti sou ray li, se pèp ayisyen. Se nou sèlman e nou gen fòs pou nou fòse yo. Bagay la pa fasil. Paske jan nou te panse l, tankou nan listwa tout pèp ki nan twou ke n ye a la, pèp la lè l kanpe, le pli souvan l te konn jwenn sipò fòs piblik li. Lame Dayiti, oubyen yon pati nan lame Dayiti pa egzanp. Polis nasyonal, oubyen yon pati polis nasyonal. Malerezman pou nou, pèp ayisyen, nou pa jwenn sipò moun sa yo. Yo kanpe anfas nou pou yo defann sa. Sou pretèks ke se lòd piblik y ap defann. E yo byen konnen. Poukisa? Pou yon ti chèk, men yo fè l. Yo mete yo an.